Tan pwofesi lè a ki rive pou l akonpli. Wi, mwen kwè sa, anyen pa ka bloke. Mwen kwè doulè yo fini. Mwen kwè tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa se sezon temwayaj la. Li ka sanble li fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, jounen sa se jounen delivrans la. Destine mwen pa ka bloke. Tout sa Bondye gen pou lavi m, anyen pa ka defye yo. 1000 tonbe agoch, 10 000 adwat, tout san defè plan ènmi yo echwe. Bondye leve. Alelouya, amen. O wi, doulè yo fini. O wi, tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa se sezon temwayaj la. Li ka sanble li fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, jounen sa se jounen delivrans la. Amen. O wi, doulè yo fini. O wi, tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa se sezon temwayaj la. Li ka sanble li fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, jounen sa se jounen delivrans la. O wi, doulè yo fini. O wi, tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa se sezon temwayaj la. Li ka sanble li fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, jounen sa se jounen delivrans la. O wi, mwen kwè, mwen kwè doulè yo fini. Mwen kwè tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa se sezon temwayaj la. Li ka sanble li fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, jounen sa se jounen delivrans la. Tan pwofesi a ki rive pou l akonpli. Wi, mwen kwè sa, anyen pa ka chanje sa. panse a 2004 ki pral rive. Nou vle fete, nou vle rejwi 200tyèm endepandans nou. Nou divize, pa gen lapè, nou ap goumen pou pouvwa. N ap fè lòbi, n ap chire pit, tout sa se pèp k ap soufri. Kriye, lè a rive pou nou reklame peyi nou. Nou vle fete malgre jan soufrans lan di. Sa k pa kapab yo, an nou lonje lamen ba yo. N ap mande yon chans pou ti peyi nou. Pran konsyans, Ayiti pa ka soufri ankò. Egoyis ak mechanste k ap detwi nou. Pèp la nan lari, li nan grangou, li pa gen kote pou l dòmi. Li toujou vote pou l ka soulaje, ènmi bare pou l pa pase. Politisyen tout kwen fè richès sou do l, toujou se pèp yo ap defann. M ta renmen w konprann je Bondye ap gade w, li gen pou l poze w kesyon. Kriye. Lè a rive pou n wè eta peyi nou. Nou vle fete malgre jan soufrans lan di. Sa k pa kapab yo. Mèsi Senyè pou chak grenn moun ki te leve, ki toujou kanpe nan prezans ou. Aswè a papa nou vin di w mèsi, nou vin remèsye w papa pou sa ke w reprezante nan lavi nou, pou sa ke w reprezante nan peyi nou, pou sa ke w reprezante nan mitan pèp la ayisyen, ayisyèn nou yo papa. Nou di w mèsi Senyè pou chak grenn moun Senyè ki gen rezistans Senyè k ap viv. Nou di w mèsi Senyè pou chak grenn moun papa ki toujou rete nan prezans ou Senyè k ap chache prezans ou aswè a. Nou remèt ou emisyon gen Bondye studio Senyè ou va pran premye plas ou pa kite nou fè anyen selon de volonte pa nou men aswè a Senyè Se yon plezi pou nou menm, pou nou kapab di jouk nou menm tou ou fè nou gras. Se yon plezi pou nou kapab di Senyè, c'est ici la journée de l'Éternel qu'il a fait pour nous, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Mèsi Senyè, mèsi Papa pou pwoteksyon divin ou. E nou di w mèsi pou chak grenn moun ki te sòti ki antre Senyè, malgre jan sa ye Papa, men ou pwoteje yo avèk lamen divin ou. Aswè a Senyè, nou mande w pou kapab dezabiye nou an lachè, men abiye nou avèk manto ou, manto de pirifikasyon, sanktifikasyon Senyè, e pran premye plas ou pa kite nou fè anyen selon de nou menm, men tout sa ke nou va fè li va vyen de ou menm. Mèsi dèske w tande kri kè nou, mèsi dèske w ap fè sa pou nou menm, mèsi pou pwoteksyon divin nan ke w ap bay sèvitè ou. Papa, dèske w ap toujou kache l anba zèl ou, dèske w ap toujou ba l pwoteksyon divin. Nou di w mèsi pou chak grenn Ayisyen, Senyè, ki deja branche emisyon Gen Bondye Studio, chak grenn Ayisyen ki te sòti, ki antre, chak moun ki gen souf lan de vi ki te sòti, ki antre, Senyè, e sila yo ki poko antre, nou di w mèsi pou yo menm, Papa, dèske w ap pwoteje yo, Senyè, nan feblès yo, Senyè, nan feblès yo, Senyè, w ap ogmante yo de fòs an de kouraj. Mèsi dèske w tande kri kè nou. Mèsi dèske w deja pran premye plas ou. Mèsi pou chak grenn moun ki deja branche, sila yo ki poko branche, Senyè. Nou mande w tanpri, Pè Sen, ou va beni yo an abondans. Mèsi, Senyè, dèske w fè sa pou nou menm, o non de Jezi. Amèn. Nou di Senyè a mèsi pou gras li. Mèsi pou amou li, mèsi pou fidelite li, mèsi pou konpasyon li. Mèsi pou lavi ke l ban nou aswè a. Nou beni non Senyè a ki tou pwisan, ki fè nou reziste la, si n ap viv jodi a, si nou ankò vivan. Nou di Senyè a mèsi. Si jodi a nou kapab la gen souf lan de vi, malgre jan sa ye, malgre jan peyi nou ye, si jodi a chak grenn Ayisyen kapab mache, kapab sòti yo antre, se yon glwa, se yon favè ke nou pa merite Senyè a fè nou avèk yon bravte. Aswè a nou salye chak grenn oditè oditris nou yo ki branche emisyon Gen Bondye Studio. Nou di yo byenvini nan emisyon Gen Bondye Studio e nou salye chak grenn Ayisyen, nou di yo bòn fèt nan non Jezi paske se fèt peyi nou, fèt drapo nou, se jodi a de 1803 a 2022. Se nan moman sa ke zansèt nou yo te bay peyi nou lendepandans. Se nan lè sa, nan jou sa, ke zansèt nou yo t ap fè drapo sa t ap flote nan peyi nou. Se premye peyi nan peyi nwa ki te genyen lendepandans e dezyèm peyi nan lemonn ki te genyen lendepandans li an dezyèm pozisyon. Men pou peyi nwa yo, se premye peyi ki te resevwa lendepandans sa, se Ayiti cheri nou an. Nou p ap janm kapab bliye l, menm si kèlkeseswa kote nou ta va ye, menm si andwa ke nou ta va ye pozisyon, nou deja Ayisyen, n ap toujou rete Ayisyen. Menm si w chanje nasyonalite w, menm si w chanje nasyonalite w, menm si w nan yon lòt peyi, ou deja, ou chanje nasyonalite w, ou toujou rete Ayisyen. Orijin ou se Ayisyen. Orijin ou se Ayisyen. Nou salye chak grenn moun, chak grenn Ayisyen aswè a. Aswè a se fèt chak grenn Ayisyen, paske se fèt peyi w, se fèt drapo w. Kote zansèt nou yo te goumen pou nou menm, pou nou te kapab jwenn lendepandans nou. Men si jodi a, menm si drapo a panche, men se nou menm. Se nou menm. Men zansèt nou yo te goumen pou l te kapab bay lendepandans sa, l'union fait la force. Jounen jodi a, menm si ke nou pa rekonèt kisa ki l'union fait la force, menm si ke dirijan yo pa konnen kisa ki l'union fait la force, men se nou menm, men se nou menm ki mete peyi a kote l ye a, paske nou pa gen inyon antre nou menm. Lè nou gen inyon antre nou menm, nou vin gen yon fòs ki ogmante an plis de nou menm. E ankò yon fwa, nou salye chak grenn Ayisyen ankò, nou di w, jodi a, se fèt peyi w, nou di w bòn fèt. E nou salye chak grenn moun ki branche emisyon Gen Bondye Studio. Aswè a, nou dedye tout emisyon Gen Bondye Studio a ou menm. E nan non staff Gen Bondye Studio, nou dedye tout emisyon sa aswè a a pèp la ayisyen. Spesyalman moun Okap mwen yo. Bondye beni nou. Nou salye osi chak grenn Ayisyen, chak moun k ap koute nou di kote de Kanada, Lafrans, Chili, Brezil, Meksik, Sendomeng. Nou salye nou tout. E chak grenn Ayisyen k ap viv Ozetazini, nou salye ou. E chak moun k ap viv Ozetazini, nou salye w nan non Jezi. Nou salye pastè Daniel, pastè Enrique Laha, nou salye osi pastè Benoît Dessalines, nou salye pastè Zacharie, nou salye sèvitè nou, frè Lindor Jean Louis. Bondye beni nou. E de la, nou di w bòn adorasyon, bòn ekout dans le Seigneur. E ou menm ki anba live la, nou di w Bondye beni w. Frè Jacques Océan, Bondye beni w. Nou salye la famille Joseph osi. An nou adore Senyè a. Bòn adorasyon, bòn ekout dans le Seigneur. Se emisyon pa w la depi Boynton Beach an de Florida avèk an sèvitè ou, Frè Lindor Jean Louis, kòm animatè ou e sè Lindor e Lina Nathanaël kòm animatris ou. Bondye beni nou. An nou kontinye adore pou n kapab bay Senyè a glwa. Bondye beni w. K ap detwi peyi nou, pèp ayisyen. Bay peyi a yon chans. An nou mande yon chans pou ti peyi nou. Nou salye chak grenn ayisyen ki anba live la. Bondye beni w. Nou salye la famille Fils, nou salye la soeur Bellou, nou salye la soeur Carly, la famille Sincere, frè Jacques Océan, Bondye beni w. E aswè a nou di nou Bòn adorasyon, bòn ekout dans le Seigneur. Si ou kapab la, se gras Bondye fè ou. Wi, Senyè a soti byen lwen, byen lwen ansanm avèk nou. Ou menm k ap viv, ou menm ki gen souf la de vi, Senyè a soti byen lwen ansanm avèk ou. Menm lè w kouche au profond de la mort, èske w konnen ki kantite konba Letènèl pran pou ou menm? Gen de bagay Letènèl fè pou ou menm, menm lè w kouche au profond de la mort. Si w te konnen yo, ou pa t ap kapab mache non. Ou pa t ap santi w te kapab viv non. Gen de konba l kraze pou ou menm, gen de sèkèy Letènèl kraze pou ou menm. Gen de ranvwa ekspedisyon. Men jodi a si w ap viv, Letènèl soti byen lwen, byen lwen ansanm avèk ou pou l kapab fè w rive kote w ye a, pou w kapab gen lavi sa. Aswè a fè kè w kontan paske w nan prezans Senyè a. Fè kè w kontan paske Senyè a soti byen lwen ansanm avèk ou. Si w ap viv jodi a, si w kapab ap viv jodi a, si w kapab viv fèt drapo sa, fèt lendepandans pa w la, se yon gras. Se yon gras Letènèl fè w. Ann nou kontinye adore pou n kapab bay Senyè a glwa. Fè kè w kontan. Wi, aswè a, si mechan yo te kapab bay peyi Dayiti yon ti chans, hein. Paske nou kenbe. Kote nou gon drapo? Nou di operatè nou mèsi, mèsi. Nou sot fè w koute. Nou sot fè w koute im peyi nou. Se yon trè bèl, trè bèl. Petèt ou menm ou te kapab pa t kapab sòti pou te kapab tande kòman zansèt nou yo, im Dayiti sa, kòman zansèt nou yo te ekri l la. Nou santi nou kontan. E nenpòt kote ou pase w ap chante l, tout moun renmen l, paske li trè bèl. Aswè a nou di Senyè a mèsi pou gras li, pou amou li, pou fidelite li ankò. Ou menm ki anba live sa, Bondye beni w, Bondye beni w, ke Bondye li menm li toujou fè w gras, ke Bondye li menm li toujou kenbe w anba manto de gras li. Pa dekouraje, Senyè a toujou la ansanm avèk ou. Menm kan w wè tout pòt yo fème, men Letènèl toujou la ansanm avèk ou. Li toujou la pou l kapab fè kè w kontan. Li toujou la pou l kapab seche dlo nan zye w. Aswè a menm si w wè, menm si w wè Ayiti konsa, menm si w wè anpil moun ap pase mizè Ayiti, menm si w wè sa ki pi gran yo, sa ki pi rich yo ap fè malere yo lenjistis, Bondye wè yo. Bondye ap pran nòt pou yo menm. Men nou kwè ke gen yon jou Bondye kapab redrese peyi nou. Ou menm k ap viv, pa pèdi lafra. Paske Bondye pwisan, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Menm jan tout peyi ap fonksyone kon peyi, yon jou, peyi nou gen pou l fonksyone menm jan tankou tout peyi, menm jan l te konn ap fonksyone oparavan, menm jan dyaspora konn ap desann ann abondans ladan l, menm jan gen anpil moun ki konn al envesti nan peyi Dayiti. Nou kwè ke gen yon jou, Letènèl kapab di yon mo pou peyi nou. Lè tout moun pran konsyans nan peyi sa. Lè chak grenn moun pran konsyans ou rantre nan konsyans. Lè chak grenn moun pran konsyans ke se nou menm ki pa bon nan peyi a, se pa peyi a ki pa bon. Lè ou sispann brile, kraze. Lè yo sispann kraze kay, brile kay, brile kawotchou, brile biznis. Lè tout bagay sa yo va fini. Lè yo sispann brile yo. Lè yo sispann brile yo. N ap wè n ap viv yon vi miyò. Nou menm ki deyò, n ap toujou gen anvi pou nou kapab tounen lakay nou, pou nou kapab al ale lakay nou, pou nou kapab al pase, al pran bon van, al benyen, al espire bon lè. Lè tout moun pran konsyans. Lè n ap viv yonn avèk lòt. Lè nou gen inyon antre nou menm. Lè Bondye pale nan kè chak moun pou yo kapab pran konsyans ke se nou menm ki pa bon, se pa peyi Dayiti ki pa bon. Lè chak dirijan pran konsyans ke se yo menm ki pa bon, se pa peyi nou ki pa bon. Lè chak pitit kay, pitit peyi a pran konsyans, lè m pran konsyans, lè fanmiy mwen pran konsyans, lè zanmi mwen yo pran konsyans ke se nou menm ki pa bon. Se pa peyi a ki pa bon. Aswè a nou di Senyè a mèsi pou chak moun Bondye fè ap espire toujou. A chak fwa yo leve pou yo kapab balanse men yo pou y ap di Senyè a mèsi. Nou beni non Senyè a, nou egzalte le non du Tout Puissant. Ou menm k ap viv, Bondye beni w, Bondye ap ogmante w de kouraj. Aswè a fè kè w kontan. Petèt ou kapab poze tèt ou kesyon poukisa se nan peyi sa manman m ak papa m te fè m. Ou pa konnen poukisa Bondye te fè ou fèt la. Petèt se ou menm ki va pote yon chanjman. Petèt se ou menm ki va reprezante yon lidè nan katye a. Petèt se ou menm ki va reprezante yon moun ki wè pi klè nan mòn kote ou ye a. Petèt se ou menm ki kapab pote yon konsèy kote w rete a. Aswè a, ou menm k ap viv, pa site move pwopo sou tèt ou. Pa di w pa santi w ap viv. Bondye mete w la, Bondye kreye w se pou w viv. Pa di w pa santi w ap viv. Pa di w pa santi w ka viv ankò. Men plito, di Senyè a mèsi dèske l ba w souf lan de vi. Di Senyè a mèsi dèske l toujou fè w gras a le jour le jour. Paske gen anpil moun ki gen lajan, yo pa kapab dòmi. Malgre moun nan ap manje, li santi l grangou paske li pa manje anpè. Men ou menm ki pa posede lajan, Bondye fè w gras le jour le jour. Pen ke w jwenn chak jou pou w manje a, Bondye beni l paske w resevwa l nan bon kondisyon. Petèt ou menm ou kapab di pouki se mwen menm ki ap pase mizè? Pouki se mwen menm Bondye fè se yon moun ki pou leve ki pou fè m kado yon dola? Petèt ou menm w ap di, poukisa tout soufrans sa yo? Poukisa tout imilyasyon sa yo? Ebyen aswè a, Bondye bezwen ou. Li bezwen trase yon chemen ansanm avèk ou. Li bezwen trase yon wout ansanm avèk ou. Byen lwen l ap soti ansanm avèk ou. Nan malabou ke l ap retire w. Nan peche ke l ap retire w. Se paske li bezwen w. Se paske l vle fè yon wout ansanm avèk ou. Se paske l pa vle leve w toudenkou. Se paske l vle fè w pase de mach an mach pou w kapab rive kote l vle rive ansanm avèk ou a. Petèt aswè a w ap di, Poukisa se mwen menm Bondye pa beni fwaye l? Petèt ou kapab di, Poukisa se mwen menm? A chak fwa mwen gen yon moun bò kote m, li vire do, li ale kite m. A chak fwa ke m gen yon moun k ap sipòte m, li vire do, li ale. Ou di mwen sa, li pati pou letènite. Ebyen aswè a mwen di w, rete la. Bondye gen yon wout l ap fè ansanm avèk ou. Bondye gen yon chemen ke l ap fè ansanm avèk ou. Petèt moun sa ke w fè konfyans la, petèt moun sa ki konn ap ede w la, Letènèl ka pa vle wout sa pou ou menm. Letènèl ka pa vle pou pase pa chemen sa. Letènèl ka pa chwazi moun sa pou ou menm. Letènèl ka pa chwazi maryaj sa pou ou menm. A plizyè fwa w di, a chak fwa w pwojte dat maryaj ou, li rekile. A chak fwa w gen yon relasyon ki solid, li kraze. W ap poze tèt ou kesyon, pouki se ou menm? Aswè a Bondye gen yon wout ke l ap fè ansanm avèk ou. Bondye gen yon chemen ke l vle fè ansanm avèk ou. Bondye vle montre w ki kote li vle sòti ansanm avèk ou e ki kote li vle rive ansanm avèk ou. Pa doute de Bondye pa w la, paske l ap trase chimen pou ou menm. Lè Bondye delivre w, pa gen pèsòn ki ka enpeche w. Lè Bondye leve w atè a, Lè Bondye voye moun pa w la pou ou menm, pèsòn moun pa ka kraze relasyon sa. E lè Bondye beni matris ou, lè Bondye beni zantray ou, lè Bondye beni fwaye w, pèsòn moun pa kapab mete divizyon. Tout sa Bondye kreye, li kreye l avèk lapè, avèk siksè. Ou menm aswè a, ou ta renmen Bondye fè yon bagay pou ou? Ou ta renmen Bondye pase ansanm avèk ou? Ou ta renmen Bondye leve w an dinite aswè a? Ou ta renmen Bondye retire w nan sa ke w ye a, nan peche ke w ap benyen an, nan malabou ke w ap benyen an? Èske w pa ta renmen Bondye retire w ladan l? Ou pa ta renmen Bondye fè yon bagay pou ou aswè a? Ou pa ta renmen Bondye fè w gras aswè a? Ou pa ta renmen Bondye kenbe men w aswè a? Èske w pa ta renmen Bondye fè wout la ansanm avèk ou aswè a? Aswè a mwen envite w antre nan konsyans ou. Pran eta konsyans ou. Èske se fot ou? Èske se pa ou menm? Pran yon ti tan nan moman sa. Ajenouye w. Pwostène w devan Bondye. Di Bondye fè w wè tout bagay tout aklè. Di Bondye èske w nan vrè chemen an? Ou pa konn poze tèt ou kesyon? Ou pa konn poze Bondye kesyon sa, èske w nan vrè chemen an? Si w pa nan vrè chemen an, mande Bondye pou l kapab fè w wè vrè chemen an. Chemen de pè, chemen de gras, chemen de delivrans, chemen de viktwa. Ou pa ta renmen sezi viktwa w aswè a? Viktwa ki te nan men w lan, ou pa ta renmen sezi l aswè a? Gras sa ke Letènèl ap bay gratis la, ou pa ta renmen sezi l aswè a? Ou menm ki anba live la, ou menm ki kouche sou kabann lopital, ou repase lavi w. Èske se pa do w te vire bay Bondye ki fè Bondye mete w kouche sou kabann lopital, ki fè Bondye mete w kouche lakay ou, ki fè Bondye fè w ap pran anpil imilyasyon, desepsyon? Èske w pa t sonje pwomès ou te fè a Dye? Ou pa sonje pwomès yo? Ou bliye pwomès ou te fè a Dye? Ou repase vi w aswè a. Paske se sèl Bondye ki kapab delivre w. E se sèl Bondye ki kapab retire w nan sa ke w ye a. Gen de bagay ke w ladan l, gen de maladi ki tonbe sou ou, gen de flo ki tonbe sou ou menm. Se sèlman Letènèl ki kapab retire w. E se sèlman Letènèl ki kapab fè w gras aswè a. Aswè a, ou pa ta renmen Letènèl aji pou ou menm? Ou pa ta renmen Letènèl pale pou ou menm? Ou pa ta renmen Letènèl fè w gras aswè a? Ou pa ta renmen Letènèl pran kontwòl lavi w aswè a? Èske w pa konnen se li menm ki gen kontwòl tout bagay? Ou pa konnen se li menm ki gen kontwòl lavi w? Ou pa konnen kontwòl lavi w se nan men Letènèl li ye? Fè yon ti refleksyon aswè a. Fè yon ti repase vi w aswè a. Di Bondye fè w gras. Pami moun l ap sove yo. Pami moun l ap delivre yo. Pami moun l ap geri yo. Pami moun l ap touche yo. Pami moun l ap sove yo. Pami moun l ap libere yo. Aswè a di Senyè a fè w gras. Di Senyè a fè w gras aswè a. Nan moman sa w pa gen pèsòn. Nan moman sa w pa konn ki chemen pou fè. Nan moman sa w pa konnen ki kote pou pase, tout pòt fèmen devan w. Di Letènèl fè w gras aswè a. Di Letènèl aji pou ou menm. Ou pa ta renmen Letènèl aji pou ou menm aswè a? Ou pa ta renmen Letènèl lonje men ba w aswè a? Ou pa ta renmen Letènèl chwazi moun pa w la pou ou menm aswè a? Èske w pa ta renmen Letènèl fè yon wout ansanm avèk ou aswè a? Letènèl vle aji pou ou menm. Letènèl vle pale pou ou menm. Letènèl vle kanpe pou ou menm. Letènèl vle pale pou ou menm. Nan dosye w la ki bloke a. Ou gen konbyen tan depi dosye sa bloke? Ou gen konbyen tan depi dosye w bloke nan imigrasyon? Ou gen konbyen tan depi w depoze yon CV pou yo rele w pou travay? Ou pa ta renmen Letènèl la debloke dosye sa pou ou aswè a? Ou pa ta renmen Letènèl aji pale pou ou menm aswè a? Ou gen konbyen tan depi w ap mande Bondye pou l kapab libere fraye w? Depi w ap mande Bondye pou l kapab libere zantray ou? Depi w ap mande Bondye pou l kapab libere zantray ou? Depi w ap mande Bondye pou l kapab libere destine w? Èske w pa ta renmen Letènèl fè sa pou ou menm? Èske w pa ta renmen Letènèl fè sa pou ou menm? Ou gen konbyen tan depi w ap mande Bondye yon kle kay? Ou gen konbyen tan depi w ap mande Bondye yon patans? Ou gen konbyen tan depi w ap mande Bondye yon viza? Ou gen konbyen tan depi w ap pase mizè nan bout kay moun? Èske w pa ta renmen Letènèl ba w kle pa w la? Èske w pa ta renmen Letènèl fè yon mirak pou ou menm aswè a? Èske w pa ta renmen Letènèl chanje lavi w aswè a? Ou menm ki anba live la, ou pa ta renmen Letènèl chanje lavi w aswè a? Aswè a pale avèk Letènèl. Pandan w ap pale ansanm avèk Letènèl, fè kòmsi ou wè prezans a Bondye devan w. Fè kòmsi ou wè Bondye, ou chita anfas li ke w ap pale ansanm avèk li. Poze l kesyon aswè a. Mande l sa w vle aswè a. Ou gen lontan depi pòt lavi w fème. Ou gen lontan depi ap fème telefòn nan vizaj ou. Ou gen lontan depi w ap pran imilyasyon, w ale lekòl, yo retounen w. Ou gen lontan w ap pran imilyasyon, w ap achte afè moun kredi pou kapab bay timoun manje. W ap monte machin, w ap riske vi w. Malerezman, timoun nan pa konprann sa. Ou pa ta renmen Bondye chanje lavi timoun sa? Ou pa ta renmen Bondye chanje lavi moun ki pwòch ou, moun ki bò kote w aswè a? Ou gen lontan depi w ap riske vi w. Ou gen lontan depi w ap mande Bondye gras. Ou gen lontan depi w ap chèche prezans Bondye. Ou gen lontan depi w nan levanjil, ou pa janm konvèti. Sa fè lontan depi w nan levanjil, ou pa janm konvèti. Ou toujou rete nan menm atitid ou a. Ou pa ta renmen Letènèl chanje lavi w? Ou pa ta renmen fè yon sèl avèk Jezikri aswè a? Ou menm ki anba live sa, ou gen lontan wap tande la parole de Dieu, ou gen lontan wap tande pawòl la, ou gen lontan wap tande klòch la sone, ou gen lontan wap tande yo rele w, ou gen lontan wap resevwa apèl de Dieu. Ou pa janm ba sa enpòtans. Ou pa ta renmen aswè a pou vin jwenn Letènèl? Ou pa ta renmen fon sèl wout avèk Jezikri aswè a? Ou pa ta renmen fè wout sa? Ou menm ki chita anba live la, ou menm k ap tande nou, ou menm ki pa kòmante, ou pa ta renmen Jezikri ansanm avèk ou? Aswè a papa, men pitit ou yo k ap soufri, men pitit ou yo k ap rele w, k ap mande w gras aswè a Senyè. Gen nan yo ki pèd konesans Senyè, gen nan yo ki avèg Senyè, gen nan yo ki soud papa Bondye, yo pa ka tande pawòl la, menm si pawòl la penetre nan zòrèy yo Senyè, men pawòl la soti li ale. Aswè a papa Bondye, men chak grenn oditè, oditris nou yo Senyè, ki pwostène devan w aswè a, k ap mande w gras Senyè, k ap mande w delivrans aswè a papa, k ap mande w Senyè pou vin fè yon touche espesyal pou yo menm Senyè. Nan minit sa Senyè. Se prezans ou y ap chèche. Se delivrans ou yo ap chèche, Senyè. Se yon bagay yo bezwen nan men w aswè a, Senyè. Ou wè chak grenn moun, Senyè, pase vizite yo, Papa Bondye, pandan lespri yo ap kominike ansanm avèk ou, Senyè, pandan y ap chèche prezans ou aswè a, Senyè, pandan y ap rele ou aswè a, Senyè. Yo konnen yo peche kont ou menm. Yo konnen yo pa fè anyen ki bon devan w, Senyè. Yo konnen pawòl yo pa janm jis devan w menm on jou. Men Senyè, ou te toujou di, Senyè, nan pawòl ou, pa janm kite menm on jou manti soti nan bouch nou. Pa janm kite mo soti, move mo, move pawòl soti nan bouch nou. Men aswè a, Papa Bondye, nou mande w tanpri Pè Sen, antre nan nou menm Senyè. Antre nan pitit ou yo Senyè. Antre Papa Bondye. Men chak grenn pitit ou Senyè, k ap soufri sou kabann lopital, gen nan yo Senyè, s on ti radyo yo mete bò kote yo Senyè, gen nan yo Papa Bondye, yo pa gen chans pou yo jwenn radyo a, se yon lòt moun ki gen radyo a bò kote yo, ki fè y ap leve men yo anlè, ki fè y ap di w mèsi Senyè, ki fè y ap tande pawòl ou Senyè. E konsa, Senyè, gen anpil moun, Papa Bondye, se yon moun ki louvri yon radyo, Senyè. Epi gen anpil moun k ap tande, gen anpil moun k ap suiv yo. Menm jan kòm Mesye Jak ap fè, li toujou fè l pou anpil moun kapab suiv li, pou anpil moun kapab tande emisyon Gen Bondye Studio. Aswè a, Senyè, menm si l pa kapab, Papa Bondye, men ou va toujou beni li, Senyè. Beni chak grenn moun, Senyè. Frè Smith devan w, Papa Bondye, Sè Sandra Jean, Sè Carmen Etienne, Senyè, la sè Lòlò, la sè Juliana, Senyè. La sè Elvita, Papa Bondye, la famiy Reculé, la famiy Fils, Senyè, la famiy Saint-Cyr, la famiy Paul, la famiy Bertrand, la famiy Jean Baptiste, Senyè, la famiy Lindor, Senyè, Sè Adolphe Lindor, Sè Michou, Senyè, Madan Michel, Papa Bondye. Men nou leve yo devan w, Senyè. Y ape rele w aswè a, Senyè. Men pèp ayisyen devan w, Senyè. Y ap rele w aswè a. Y ap mande w ladelivrans aswè a. Y ap mande w liberasyon aswè a, Papa Bondye. Nan moman sa, Papa Bondye, nou leve frè Philippe devan w, Senyè. Ou va di yon mo pou yo, ou va touche yo. Nou leve la sè Dayana devan w, Senyè. Nou leve madan Wiki devan w, Senyè. Al touche yo. La famiy Gaston, Senyè. Gen anpil moun k ap soufri, Senyè, avèk kansè nan gòj, avèk kansè nan poumon, kansè nan tèt, kansè nan pye, Senyè, kansè nan matris, Papa Bondye, kansè nan zye, Senyè. Nan moman sa, Papa, nou mande w pou w kapab vizite yo nan lè sa. Nou mande w pou w kapab di yon mo pou yo, Senyè. Nou leve la sè Suzy devan w, Senyè. Al di yon mo pou li non, Papa Bondye. La sè Henri Claude, Senyè. Al pale pou yo menm non, Senyè. Paske yo pa gen fòs aswè a non, Papa Bondye. Men yo devan w, Senyè. Se ou yo genyen, se ou menm y ap rele, Senyè. Pran ka yo non, Papa Bondye. Touche yo non, Senyè. Nou leve la famiy Charlot, Senyè. La sè Mani, Senyè. Nou leve madan Jackie devan w, Papa Bondye. Nou leve, Senyè, sè Stacy devan w, Senyè. La sè Naomi, Papa Bondye. Nan moman sa, Senyè, nou leve la sè Adolphe Lindor, Senyè, la sè Sans Peur devan w, Senyè. Nou leve frè Robinson, Senyè. Nou leve chak grenn moun, Senyè. Nou leve sèvitè ou, frè Lindor, devan w, Papa Bondye. Ou va touche li d'une façon spéciale, Senyè. Ou va toujou kenbe li, Senyè. Ou va pwoteje li, Senyè. Ou va kanpe anwo tèt li, anba pye li, Senyè. Ou va rann li envizib, entouchab, enchèchab, enkontwolab, Senyè. Mwen leve chak grenn moun devan w, Senyè, Pastè Enrique Laha, Senyè. Nan minit sa, Papa Bondye, men nou leve la sè Natha devan w, Senyè, sè Chrismeli devan w, sè Kalinda, frè Carlin devan w, Senyè Jezi, ou va touche yo d'une façon spéciale. E de la, Senyè, y ap di w mèsi. Mèsi pou reyisit la ke w fè yo reyisi nan lekòl yo, Senyè. Mèsi, Papa Bondye, dèske w bay yo lavi, Senyè. Mèsi pou chak grenn jèn, Senyè, jèn gason, jèn fi, Senyè, timoun, Senyè, adilt, Senyè, sèvant, sèvitè ou yo, Senyè. Nou di w mèsi pou yo menm, Papa Bondye. Chak moun k ap antretyen yon travay pou ou menm, Senyè. Nou di w mèsi pou yo menm dèske w ap pwoteje yo, w ap kache yo, w ap beni yo. E nou di w mèsi pou legliz, Senyè. Mèsi, Senyè, dèske w ap etabli prezans ou, Senyè, nan legliz yo, Senyè. Nou leve gwoup Gloria tout antyè devan w, Senyè. Ou va pale, Senyè. Nou leve Pastè Smith devan w, Senyè. Ou va touche yo. Nou leve la fanmi Duguay, la fanmi Civil, Senyè. La fanmi Lindor, Sè Jema devan w, Papa Bondye. Nou leve Marie Adelson, Frè Edson devan w, Senyè. Ou va touche yo d'une façon spéciale, Senyè. Nou leve la sè Lamour devan w, Senyè. La sè Nadège Jean devan w, Senyè. Touche yo, la sè Cam, Senyè. Sè Carmen Etienne, Senyè. Frè Etienne, Papa Bondye, touche fanmi sa tout antyè, Senyè. Touche yo avèk san ou, Senyè. Nan moman sa, Papa Bondye, men chak grenn fanmi ki anba live sa. Nou leve la sè Cassie devan w, Senyè, la fanmi Jean Baptiste, la fanmi Joseph, la fanmi Pierre, la fanmi Jean, Senyè. La fanmi Colas, Senyè. Touche yo non, Papa Bondye. La fanmi Vixamar, Senyè. Touche yo non, Senyè. Yo pa kapab ankò non, Senyè. Yo san fòs, Senyè. Lavi yo pa kapab ankò, Senyè. Yo santi yo pa kapab. Yo santi yo dekouraje, Senyè. Men nou mande w fòs, Senyè. Nan moman sa, Senyè, nou leve la sè Ella Vita devan w, Papa Bondye, la sè Carly, la fanmi Saint-Cyr, touche yo non, Senyè, touche yo non, Papa, yo pa kapab ankò non, Senyè. La sè Juliana devan w, Senyè. Mèsi, Senyè, dèske w ap fè yon touche espesyal pou chak grenn moun. Mèsi, Senyè, pou lavi ke w ban mwen. Mèsi pou lasante, Senyè. Mèsi pou chak grenn moun, Senyè, ke w bay lasante. Si y ap viv jodi a, se gras a ou menm, Senyè. Si yo kapab mache, si yo kapab leve men yo, Senyè. Si yo kapab kriye, Ozana, Ozana, se gras a ou menm, Papa Bondye. Yo pa ka pase yon moman san ou menm, Senyè. Prezans ou, Senyè, fè yo byen, Papa Bondye. Lè yo nan prezans ou, Senyè, lè y ap chèche lavi nan ou menm, Senyè. Nan minit sa, Papa Bondye, gen anpil pitit ou, Senyè, san yo ap koule. Gen anpil anlèvman, Senyè. Gen anpil seremoni k ap fèt nan kafou yo. Gen anpil seremoni, Papa Bondye. Gen anpil seremoni, Senyè. Gen anpil san k ap koule. Gen anpil san k ap koule. Gen anpil san k ap koule, Senyè. Nou mande pitye. Nou mande pitye, Senyè, nan lè sa. Pitye pou pitit ou yo, Senyè. Pitye pou pitit ou yo, Senyè. Antre nan kafou yo, ale nan kafou yo, Senyè. Ale kounye a la menm, Senyè. Gen anpil sakrifis k ap fèt sou do pitit ou yo, Senyè. Antre nan simityè yo, Senyè. Ale non, Papa Bondye. Antre, Papa Bondye. Ale, Senyè. Kounye a la menm, antre nan badji yo, Senyè. Antre nan perisil yo, Papa Bondye. Al demare pitit ou yo, Senyè. Al dejouke yo, Senyè. Libere yo, libere yo, libere yo, libere yo, libere lespri yo, libere nanm yo, libere kò yo, libere tout de yo menm, Papa Bondye. Libere kay yo, Senyè. Libere kay yo, Senyè. Nou mande liberasyon pou mari yo, liberasyon pou madanm yo, liberasyon pou pitit yo, Senyè, liberasyon pou fwaye yo, liberasyon, Senyè, liberasyon, Senyè. Liberasyon pou relasyon yo. Nou leve sè Dane devan w, Papa Bondye. Ou va kenbe relasyon sa, Papa Bondye. Ou va fè fwaye sa, Senyè, avanse vè lavan, Papa. Se ou menm, Papa, ki kapab dirije chak grenn moun, Senyè. E chak moun k ap soufri avèk yon maladi kansè, chak moun k ap soufri avèk yon maladi tansyon, chak moun k ap soufri avèk yon maladi sik, Senyè, ou va touche yo, Papa. Gen anpil moun ki anemi wi Senyè. Gen anpil moun papa Bondye ki anemi Senyè. Malgre tout medikaman yo pran, malgre tout remèd yo fè Senyè, pa gen anyen ki mache pou yo menm. Men ou menm Senyè, ou kapab fè dlo sa tounen san pou yo menm. Ou kapab fè sewòm sa tounen san pou yo menm papa. Touche yo Senyè. Touche chak grenn moun ki malad. Touche chak grenn moun ki anba live sa Senyè. Touche yo avèk san ou papa Bondye. Ke le sang de Jésus va touche yo. Ke le sang de Jésus va ba yo gerizon. Aswè a nou leve pastè Enrique Laha, nou leve l avèk tout fanmiy li Senyè, nou leve pastè Daniel, pastè Zacharie Senyè, ou va kenbe yo Senyè. Nou leve yo devan w Senyè. Nou leve chak Ayisyen, chak moun k ap koute emisyon Gen Bondye Studio. Kèlkeseswa kote w ap koute l la, kèlkeseswa kote w branche l la, nan travay ke w ye, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab pase ansanm avèk ou, ke Bondye kapab dirije lavi w, ke Bondye kapab fè w pwospere lavi w nan men Letènèl. Aswè a pa genyen pèsòn. Aswè a pa genyen pèsòn. Ou pa genyen pèsòn. Mèsi Senyè dèske w fè nou gras. Mèsi pou konpasyon ou. Mèsi dèske w toujou la ansanm avèk nou. Mèsi dèske w toujou beni nou. Mèsi dèske w toujou kache nou. Mèsi dèske w toujou la. E mèsi Senyè dèske w pa janm kite nou. Mèsi Papa. Mèsi Senyè dèske w fè l pou nou. Mèsi Senyè dèske w gouvène lame sa. Dèske Papa Bondye w fè lame zanj yo desann lakay nou, desann lakay chak grenn oditè, oditris nou yo Senyè. Mèsi Senyè dèske w bouche twou yo, kraze sèkèy yo, ou chire rido lanmò yo Senyè. Mèsi dèske w trase chemen, mèsi dèske w fè wout Senyè. Mèsi dèske w ouvè tout pòt, Senyè. Nan Sòm 24, Senyè, ou di louvri batan pòt yo byen gran pou w kapab antre. Men chak oditè, oditris nou yo, Senyè, yo louvri pòt yo byen gran pou ou menm ki gen pouvwa la, Senyè, pou w kapab antre. Pou ou menm ki bay lavi a kapab antre. Se ou menm sèl, Senyè, ki kapab antre lakay yo, pou kapab fè mirak pou yo menm, Senyè. Nanpwen kote ou ye, Senyè, ou pa fè mirak, Senyè. Nanpwen kote ou pa ka antre, nanpwen kote ou pa ka pase, nanpwen kote ou pa ka kanpe. E nanpwen kote, Senyè, ou pa ka fè gras. Aswè a nou remèt ou peyi Dayiti, Senyè. Nou remèt ou peyi Dayiti, Senyè. Ou va di yon mo, Senyè. Si peyi sa kapab kanpe la toujou, si peyi sa pa antre nan twou, Senyè, si peyi sa, Senyè, kapab egziste toujou, Senyè, se paske se yon gras, Senyè. Se paske se yon gras, Papa, avèk tout pitit ou yo, Senyè. Mèsi, Senyè, dèske w toujou mete nou an vi, Senyè. Mèsi, Senyè, dèske w toujou bay nou lasante. Mèsi dèske w toujou bay nou lagerizon. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Tout âme forgée contre nous sera sans effet. Tout âme forgée contre pitit ou, contre madanm ou, contre mari ou, contre fwaye ou, yo va sans effet au nom de Jésus. Et toute langue qui se l'ouvrit mal contre vous même, yo va tonbe dans l'abîme sans fond. Alléluia. Merci Seigneur. Et merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oh, alelouya. Rikandelebo sita. Waw, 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 waw. Waw, atmosfè a chanje la. Atmosfè a chanje la. Atmosfè a chanje la. Nou di Senyè a mèsi pou gran gras sa. Chak jou nou leve, nou jwi privilèj sa. Chak jou nou leve, nou wè nou pa rann nou sou kabann lopital. Chak jou nou leve, nou wè nou pa kouche, nou malad. Chak jou nou leve, nou wè nou sòti, nou rantre. Sa se yon gwo gras. Nou beni non Senyè a. Aswè a ankò yn fwa nou salye chak grenn oditè oditris nou yo. Nou di w Bondye beni w. Nou di w Bondye fè w gras aswè a paske ou ankò vivan. Aswè a nou pa konnen Nou vle pase yon ti konsèy tou kout pou ou menm aswè a. Ou menm ki genyen le pli souvan, nou genyen timoun nan. Petèt nou kapab al rezoud yon bagay, nou bezwen sòti, sof ke n al achte, sof ke nou gen yon lòt bagay ke nou pral regle. Men nou toujou pran timoun nan, nou pase kay vwazen an, m ap fon kite pitit la la, lè m retounen m a pran l m al rive, mwen rive pli ba. Oudimwens, nou toujou gen abitid pran timoun nan, al pote l bay parenn, oudimwens, lage timoun nan, veye pitit la pou mwen, m ap vini. Gade aswè a m ap di w pa pran chans fè bagay konsa ankò tande. Sèjousi, jenerasyon sa, èske w pa wè jenerasyon an vire? Èske ou menm lè w te piti ou t ap grandi? Gen de bagay w ap wè, se dan levi wi ou konn wè yo. Se dan listwa wi, men jounen jodi a w ap viv yo a viv vwa. W ap viv yo tout aklè. W ap viv yo devan zye w. Ebyen ou menm ki gen timoun ou, wè timoun ou, se makouti w. Se sa k fè ou wè aletranje, nenpòt kote moun nan prale, li brake pitit li nan do l. Li brake pitit li nan do l, nenpòt kote l prale, menm si l pral fè makèt, li pran pitit li, li mete l chita nan charyo paske l gen espas pou l kapab mete l chita nan charyo ke l pral mete sa ke l pral achte a. Please, manman yo, bay timoun yo anpil atansyon tande. Pa t kesyon pral di m ap kite pitit lan lakay vwazen an. Èske w konnen timoun vwazen an? Menm si timoun nan te gen dezan, twazan, katran, senkan, sizan jiska sèt, uit, nèf, dizan, èske w konnen timoun vwazen an? Pitit ou a ou pral pran w voye l laka parenn li an, pitit fiy ou a, èske w konnen ki pitit parenn nan genyen oubyen konpè w la genyen? Èske w konnen gaz avèk dife konn mache ansanm? Èske ou pa wè jenerasyon an? Ou pa wè sa k ap pase ladan l? Fèt anpil atansyon. Menm si w wè timoun nan piti, Satan toujou la. Petèt ou ka pran timoun nan, ou kite l lakay yon vwazin. Ou kapab pran timoun nan, ou kite l lakay yon vwazin. Vwazin nan gen dwa pa pote atansyon de sa. Nan chak jou, al pran timoun nan, al depoze l lakay vwazin, ou pa menm konnen ki moun vwazin nan ye menm. Ou pa menm konnen kòman vwazin nan elve pitit li. Ou pa menm konnen kòman parenn nan, sa ke w ap di konpè w la, ou pa menm konnen ki edikasyon ke l bay pitit li. Menm li menm menm ou pa konnen ki edikasyon ke li menm li granmoun li te ba l. Ou wè timoun ou sa plede mache pwonmennen lakay vwazen, lakay parenn nan, fèt anpil atansyon. Fèt anpil atansyon avèk timoun sa, pou demen pou w pa di si w te konnen, pou demen pou w pa kriye. Pou demen! Èske w konnen jèn gason ki lakay parenn nan? Èske w konnen jèn gason ki lakay vwazen an, ki lakay vwazin nan? Lè w pran ti pitit lan w al lage l la, sa w di pa la? Kisa w vle di pa la? Se menm jan wi, lè m di w konsa lè w ap elve yon timoun, pa janm kite moun ap di, madanm mwen, mari mwen, mennaj mwen. Pa janm kite moun ap vin mete move pawòl sa yo nan tèt pitit ou. Ebyen se menm jan tou lè w gen timoun ou. Sispann al lage l lakay moun. Ou wè si wap sòti, fè pitit ou tounen makouti nan do w tande. Li mèt piti. Li mèt piti! Aletranje yo itilize ti sak pou antre timoun nan. Yo plake l nan do yo. Mwen kwè ke gen lòt peyi toujou, yo just pran yon rad, yo mare timoun nan devan yo. Menm si yap kouri nenpòt kote yap prale men timoun nan la li mare. Aswè a, sispann mennen timoun ou. Lè w kite timoun nan lakay vwazen an, lakay parenn nan, èske w konn kisa k ap fèt dèyè? Èske w konnen kisa k ap pase? Ebyen vwala kote m vle rive ansanm avèk ou. Yon timoun 3 zan ke manman l ap sòti, li just pran ti pitit la l al mete l lakay parenn ni. E vwala poukwa parenn nan gen yon jèn gason 20 tan avèk yon lòt ti pitit ki ka nan 11 zan. Ebyen lè manman an vini, lè l pase l al pran ti pitit lan, se sa k fè, lè w gen timoun, se pou toujou pote atansyon de timoun nan. Se pou toujou ap gade timoun nan, fason timoun nan ap mache, se pou toujou gade vizaj timoun nan, èske l pa gen yon defòmasyon ki fèt nan timoun nan. Fò w toujou pote atansyon. Se pa sèl sou mari w non pou ap pote atansyon. Se pa sèl sou madanm ou non pou ap pote atansyon. Timoun nan fò w pote atansyon de li menm tou. Ebyen se konsa, lè manman l pran pitit lan, li wè ti vizaj pitit lan, li wè l fennen, li wè l pa nòmal. Men chans pou li, l al pran ti pitit lan, men se lè l al benyen ti pitit la, men li te gentan retire souvètman ki te sou li, li te gentan lage l nan yon bagay dlo. Lè l al pran ti pitit la, li wè tout devan ti pitit la dechire, li blese. Li etone kounye a. Li etone. Men l di w depi menm lè l parèt la, li wè jèn gason an etone. Li wè l sispèk. Men li pran ti pitit la. Men lè l rive, li ba ti pitit la manje paske li panse se dòmi, li kite l al dòmi. Lè l leve kounye a la pou l pran ti pitit la, li benyen, li fè twalèt li, se le moman ou li wè ti pitit la ap kriye, li di l e pati l devan l ap fè l mal. Lè manman pase men l ap fè twalèt li, lè l gade, li mete l kouche. Lè l gade, li wè ti pitit la defòme, li blese. Se kounye a l ap mete de men nan tèt, se kounye a l ap rele. Yon jèn gason 20 tan! Yon jèn gason 20 tan, yon timoun 3 zan, en! Jèn gason 20 tan, timoun 3 zan. Quel cruel, hein? Quel cruel, hein? Se le moman, li deja two ta kounye a la pou l ale kay doktè pou l al tcheke. Kounye a la li kouri, l al kote, l al kote e konpè l. Konpè etone. Nan demen lè l leve l ale lopital ak ti pitit lan. Poutan se jèn gason 20 tan an wi ki fè l sa. Li dechifre pitit lan. Quel cruel hein! Nou wè, èske nou wè kote monn sa rive? Èske nou wè sa k ap pase nan monn sa? Fè anpil pridan. Pandansetan, malgre tou sa, malgre tout bagay sa, konpè a twouve komè a pa bon wi. E yo vle, yo vle kase pay pou yo kouvri sa wi. Ebyen fèt anpil atansyon tande. Lè w pa gen pòtinite, lè se Bondye ki avoka w, il faut que soyez prudent. Ou wè lòm, lòm yon dola fè lòm sezi. Lòm, menm si ou gen yon bagay, menm si lòm nan fè w mechanste, Ayiti pa gen jistis. Ayiti menm si moun nan te tiye w, menm si se ou menm ki gen rezon, yo kase fèy, yo kouvri sa. Ou menm aswè a, fè anpil atansyon avèk pitit ou. Sitou pitit fiy ou. Soyez prudent! Pa kite pitit ou nenpòt kote. Sispann kite pitit ou vwazine. Sispann kite pitit ou al jwe ak ti gason. Sispann. Pa kite pitit ou al jwe lago. Sispann. De preferans. Fè timoun ou chita lakay ou. Dayè son moman nan tan eklere konnya toujou gen tout moun gen TV lakay yo petèt ka pa gen an kouran pou yo kapab itilize l. Ou gen vye telefòn. Chèche ti komik mete ladan l ba timoun nan. Sispann kite timoun ou mache. Aswè a se jis yon ti konsèy mwen t ap pote pou nou menm. Mwen kwè ke li bon pou nou pran anpil prekosyon de pitit nou. Lakay nou, nan vwazinaj, kite timoun nou al dòmi nan jwe ak ti gason. Pa nan bagay konsa. Pase jenerasyon sa, son jenerasyon tèt anba. Son jenerasyon alanvè. Se dyab la wi ki gate yo. Fèt anpil atansyon. Granmoun pa konnen timoun. Jèn yo pa konnen si se timoun yo ye. Granmoun yo pa konnen si se ti bebe timoun yo ye, yo pa bezwen konn bagay konsa. A bon antandè, salut. Bondye beni nou. E aswè a nou di chak grenn moun ankò mèsi. Nou di Senyè a mèsi. Mèsi sè Sandra. Mèsi sè Sandra. Bondye beni chak grenn moun ki lage kòmantè. Men se jis pou m te kapab fè yon ide pase. Se jis pou m te kapab fè konsèy la pase. Paske lè se mère de famille, père de famille ke w ye, Lè yon bagay pase konsa, ou santi se zantray ou, ou santi se kè w k ap dechire. Imajine w, paske w gen timoun tou. Byenke aswè a, nou pa li kòmantè, men nou di chak grenn moun, mèsi pou kòmantè w yo. Mèsi. E nou di w ankò yn fra, mèsi pou pasyans ou. Mèsi dèske w toujou ankouraje nou. Mèsi dèske w toujou ap fè Gen Bondye Studio ap avanse vè lavan. An nou kontinye envite zanmi nou yo, an nou kontinye envite moun pou kapab swiv emisyon Gen Bondye Studio. Si Gen Bondye Studio rive lwen, gen anpil bagay Gen Bondye Studio ta va fè. Men elas, Bondye poko pèmèt. Men nou konnen, avèk Jezi tou va byen. Avèk Jezi pa gen anyen ki enposib. Aswè a nou di Senyè a mèsi. Mèsi pou chak grenn moun. Se emisyon pa w la depi Boynton Beach an de Florida. Nou swete ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri w anba pwoteksyon divin li. Pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou an, kan emisyon an fini, ale sou Facebook ekri Gen Bondye Studio, w ap teke s'abonner. Ou di mwen sa follow ou di mwen pous la, oubyen w ale sou YouTube, w ap ekri Gen Bondye. Gen Bondye sèlman w ap ekri sou YouTube. W ap just teke epi w ap abòne ansanm avèk chanèl nou an. Please! Bondye renmen nou. Mwen renmen nou. Staff Komite Gen Bondye Studio renmen nou. Se te yon plezi pou m te kapab la ansanm avèk nou. Mwen swete ke nou pase yon trè bòn nwi dan le Senyè. Ke Bondye kouvri nou. E nou kwè ke nou va rankontre pou yon lòt emisyon parèy. Se va pou demen swa si Dye voulan. 8 è pou 9 è 30, de lundi au samedi. Babay tout moun, se te yon plezi avèk ou Sè Lindor, animatris ou, Lina e Frè Lindor, animatè ou. Babay tout moun, bonne nuit dans le Seigneur. Genyen k abandone, men ou gen istwa.